M ta renmen pale un peu sur le combat spirituel. C'est-à-dire, Jésus-Christ est à la tête du combat, le grand vainqueur qui nous a rendus plus que vainqueurs. Les vainqueurs, ce ne sont pas ceux qui ne tombent jamais, mais ceux qui n'abandonnent jamais. Nous avons pour référence Proverbe 24 au verset 16, il est dit, car sept fois le juste tombe et il se relève. Encore une autre référence dans le psaume 34 au verset 20, il est dit, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Aucun d'eux n'est brisé. Encore une autre référence. Les vainqueurs, c'est-à-dire dans le livre des Romains 8 au verset 30, les vainqueurs sont déjà prédestinés. Prédestinés. Venkè yo deja predestine, yo jistifye, epi yo glorifye. Ok, predestine, aple, jistifye, glorifye. Sa m vle di e pa la. M ap pran Paul qui était dans les chaînes. Paul se yon moun ki te dans les chaînes, d'après Éphésiens 6, verset 20. Men sa Paul di: Je suis ambassadeur dans les chaînes et que j'en parle avec assurance, comme je dois en parler. Sa m tire, yon venkè, sa pa di ke ou pa ka tonbe, ou pa ka gon sitiyasyon, pa ka gon tonbe nan yon sitiyasyon, nan yon eprèv, ou kapab, sa kapab rive. Men se pa sa k di ke ou pa venkè, se pa sa k di ke ou pa, comment dire, ou pa anbasadè. Ou kapab tonbe nan sa. Men nou pral gade pou nou wè Jezi, referans ke m pran avèk Jezi. Il a fallu que Jezi, li te mouri pou le grand vainqueur. Fòk gran venkè a te mouri pou l kite egzanp lan pou nou. Gran venkè sa a mouri e se yon gran venkè paske fòk te gon yon pwofesi ki te dwe akonpli. Ok? Pwofesi sa a te anonse pa pwofèt la e l te dwe akonpli. Jezi se yon moun ki gen pouvwa. Il a le pouvoir de donner sa vie et de la reprendre. Jezi gen pouvwa sa a. Men l kite tou sa. C'est comme si on dirait personne n'a tué Jésus. Kòmsi Jezi bay vi l, li reprann li ankò. Men l kite egzanp sa a byen klè pou nou, pou montre nou ke le Fils de Dieu, le Prince, le Prince, men tout sa ki rive l. À plus forte raison, ça ce sont des épreuves. À plus forte raison, nou kapab tonbe nan eprèv. Men, nou p ap rete ladan l. Nou p ap rete ladan l. Jezi, yo montre w klèman ke Jezi pa t rete nan eprèv la. Malgre, ok, Jezi te Dye, Prens, ok, le Fils de l'homme, men li kite egzanp sa a, se pou nou. Paske li di, nou menm k ap sèvi li, nou ka fè ankò de plus grandes choses. Se sa l di. Li kite egzanp sa a. Sa m ap wè, Jezi, ke li vivan pou toujou. Men se kote esperans nou ye, paske Jezi vivan. Ok, le grand vainqueur. Li rann nou plis ke venkè. Nou deja plis ke venkè. Menm nan tout sikonstans ke nou ye, nou plis ke venkè. N ap leve atè a an venkè. Ok, nou tonbe kòm nou sot wè talè a, m di ke nan Pwovèb 24 vèsè 16, ka jis la tonbe sèt fwa, li releve ankò. Men, m ap fè m klè nan sa, m pa di kòmsi se lè w peche pou n ale, èske w konprann? N ap peche, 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 epi aprè n ap releve, n ap releve, se pa sa m di. Ok, yon aksidan ka rive nou. Nou ka nan yon sitiyasyon. Ok, nou ka tonbe nan yon sitiyasyon, men nou p ap rete atè a jiskaske kòmsi pou lanmò ta pase epi pou nan sa, ou konprann? Menm eprèv la. Non, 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 non. Lè nou ta fè referans avèk Jòb, en? Referans avèk Jòb, Jòb se yon moun ki te entèg. Jòb soufri anpil. Ou konprann? Li di anpil bagay negatif pandan soufrans, li di anpil choz negatif. Men Jòb, li pa rete. E se sa k fè Jòb konfese, li di, Mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Se aprè tout eksperyans sa yo, Jòb vin pale konsa. E sa ankouraje nou tou. So, nan konba yo, tout sa se yon fòm de konba. Gen tout sòt de konba espirityèl. Gen konba se yon bagay ke nou pa ka kite. Gen konba se yon, kòman di, nou yon bagay nou adikte avè l. Ou konprann? Nou pa ka kite li. Se yon konba li ye. Men, n ap toujou konnen ke Jésus-Christ est à la tête du combat. Nan tout konba, nan tout sa nou pa ka kite, depi nou al priye Senyè a, ou konprann? Nou inisye, nou priye Senyè a pou nou kite sa. Ou konprann? Pou nou kite sa, n ap sòti ladan. Paske se yon pwomès li fè. Ya, yon pwomès li fè, m kwè dans le psaume 34 aussi, verset 16, Les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leur cri. E li di, quand un malheureux crie, l'Éternel entend. So, si n ap kriye nan yon sitiyasyon ke nou ye, Bondye ap tande kanmenm. Gen yon kesyon de tan. Pasyans, defwa ki difisil pou nou, anpil. Yeah, gen sitiyasyon nou ye, nou ta renmen ke nou sot ladan toutswit. Yeah, ok? Oh Dieu, fò ta fè yon ti prese. Men non, pèsòn pa kapab fòse la main de Dieu. Lè tan rive pou Senyè a fè sa l ap fè a, se dans un clin d'œil. Epi li fèt. Donk se sa m te vle pataje jodi a sur le combat spirituel. Ok. Mèsi. Ok.